Radyo Televizyon Sakrifis an dirèk depi Monreyal. Nou konnen nan mikwo an, se mwen menm Guy Jean Nerva ki la pou chache tout enfòmasyon ki gen nan komin nan, nan kominote ayisyèn nan. Nou avèk madam Joline Camille, kote ke nou gen yon flyers ki rive jwenn nou sou paj radyo an, ki se Ini nou pou nou ka sove Ayiti. Mentnan m te oblije rejwenn li pou m konnen poukisa nou pral ini nou pou nou sove Ayiti, kisa Ayiti genyen. Paske jan Ayiti ap fonksyone la, m kwè Ayiti byen, tout bagay ap byen mache Ayiti, men poukisa nou oblije pral met tèt nou ansanm ankò pou nou sove Ayiti. Bonswa madam Joline Camille, kòman w ye? Bonswa Nerva, mwen byen gras a Dye, ou menm? Nou anfòm, bon, nou kontan wi pou m gen w jodi an la, paske sikilè sa a mwen menm e ou pou bon m enfòmasyon wi, sa k pase, poukisa tèm sa a? Donk, deja mèsi paske nou resevwa m, epi bon, kòm sa di, li di klèman, unissons-nous pour sauver Haïti, donk ann ini nou pou n sove peyi nou. Donk, kisa l ye, se ke nou konnen gen anpil depòtasyon nan moman an k ap fèt de Sendomeng a Ayiti, donk vin fè ke nou gen anpil moun nan lavi, donk fò nou ka gen yon akèy, fò ka gen yon ankadreman, fò ka gen yon sant omwen ki ka rekeyi moun sa yo epi rapatriye yo lakay yo. Paske jisteman gen anpil ladan yo ki gen anpil tan ke yo pa Ayiti, ki vann tout byen yo sitou, paske Ayiti lè l ap pati, li vann tout sa l posede, paske l panse l p ap tounen ankò, oubyen l panse l pral refè lòt byen, m pa konnen, men esansyèl se ke anpil nan yo pa kite byen Ayiti, oubyen genyen tou yo depòte ki pa ditou, e ki gen plis de 20 tan depi yo kite Ayiti. Donk, an se sans, m panse ke li enpòtan pou nou anpeche cette histoire de gang grandi nan peyi nou, se ankadre moun sa yo. Paske pa bliye nou vin gen anpil gang, miltiplikasyon gang nan fèt se aprè 12 janvye 2010. Donk, depi moun nan an sitiyasyon prekè, li pa ka manje, li pa ka al lekòl, li nan lari, sa l ap fè, se ke l ap vòlè, se ke l ap rasanble yon ansanm epi finalman sa va bay menm bagay la, rekritman gang ap fèt. Donk, si nou vle limite sa, epi nou menm ankò nou vle chèche yon sètèn dinite pou nou montre ke, m pa vle di montre dominiken, men nou menm, fò nou ka fè yon bagay antanke dyaspora, yon bagay ki dirab. Donk, se konstwi des centres d'accueil pou akeyi moun sa yo, se jisteman rapatriye moun sa yo, fè des projets d'envergure de développement, jisteman pou ke moun sa yo pa bezwen retounen ankò Sendomeng, paske moun nan malgre yo depòte l, li eseye tounen ankò. Donk, se akeyi moun sa yo avèk yon akèy non sèlman chaleureux, men osi des structures standards. Se vre, se pa travay nou, men nou menm tou antanke sitwayen, e fò nou konprann ke devlopman, se nou tout, se pa sèlman gouvènman, paske nou pa genyen. Talè a ta fè ironi, li di ke peyi a ap byen mache, men nou konnen trè byen peyi a p ap byen mache, alò an se sans, e m panse ke nou tout koupab. M pa ka di nou tout koupab, m pa renmen twò fin itilize sa, men jodi a nou tout ka fè yon bagay. Byen ke m wè, lè m wè e bagay la pral fèt lan, se 15 desanm, paske nou gentan fon nan desanm nan la. Mentnan, m wè antre 75 dola, e ban nou yon ti detay non, paske mwen, e ou pou di pèp lan, sa, kòman bagay la pral fèt, modalite yo, tout bagay. Donk, se yon aktivite vrèman, se pa yon aktivite pou vin danse. Se si w ap gen amizman, ap gen chan, ap gen dans, ap gen yon bèl bifè ayisyen, men se pa pou sa w vini nesesèman. Premye sa ou dwe met nan bi premye la, se vrèman yon kesyon de solidarite. Se pou Ayiti. Se pou Ayisyen parèy ou, se pou konpatriyòt ou yo. Menm jan lè w rive nan Jean Coutu, yo di c'est Noël, done 5 dola, gen grinyole tout kote, gen ginyole tout kote nan lari, ponpye, tout moun ap ranmase ti sou, ti lajan pou jisteman pou yo ede konpatriyòt ki ap pase yon movè Nwèl, pou yo bay timoun kado. Anben, se menm jan an tou nan tèt ou. Si w ka retire yon 75 dola met de kote pou di konsa ke nou pral voye kòb sa pou ede konpatriyòt nou yo k ap antre pou nou ka bloke sa k koze gang nan, pou nou ka bloke delenkans nan peyi a, fè l. M pa di ke pou w sispann viv, men si w ka fè sakrifis lan, fè l. Ke pou w ta achte yon kado 200 dola pou pitit ou, achte yon kado 150 dola. Si w ka achte yon kado 300 dola, achte yon kado 175 dola, vrèman, jis pou w ka solidè avèk konpatriyòt yo Ayiti. Donk, vrèman, se 15 desanm 2024, donk 15 desanm ki la semèn pwochèn, dimanch pwochen, dè 18 è a l'appel retrouvé, 76 55, n ap tann tout Ayisyen. Donk, vin pote kore, e n ap gen Ismaël Rébert, ki se yon animatè chevroné nan kominote a. E answit, n ap genyen Samuel Trofort k ap avè nou tou, ki se yon atis ke m panse ke anpil nan nou konnen nan kominote evanjelik lan. N ap gen dans, n ap gen ti avèk nou pou dans, n ap gen dans, e n ap gen defile, n ap genyen. N ap gen chan, donk sa vle di ke n ap gen pèkisyon, donk moun k ap jwe tanbou. Donk sa vrèman yon bèl, bèl sware pou nou vin rekeyi nou ansanm, pou nou panse a lakay e kontribiye tou pou nou ka ede moun sa yo. Men nòmalman, 75 dola sa n ap ranmase an, sa vle di se fon sa a n ap pran pou nou voye Ayiti. Men byen ke m kwè nou pa gen Malpas ankò, se plis Wanament depòtasyon yo plis fèt. E kòman sa ap ye? Èske nou gen yon komite ki Wanament, ou nou gen moun Ayiti? Efektivman, donk, pèsonèlman, se pa mwen ki kreye e ki vin avèk aktivite a. Donk, se yon òganizasyon ki rele Alliance Patriotique pour la sauvegarde et la prospérité, et la sauvegarde de la souveraineté et la prospérité haïtienne d'Haïti. Donk, se yo menm ki vin avèk ide a, yo kontakte m pou m ka ba yo yon koudmen. Donk, mwen, antanke Ayisyèn, mwen panse ke mwen konsène, nou tout konsène. Alò, en ce sens, moun sa yo deja sou le territoire. Donk, se de seri de moun k ap travay jisteman sou tou lè kwen e nan peyi a. Donk, yo deja Wanament. E si nou ale, nou ka jwenn de foto, de videyo kote ke moun sa yo deja ap akeyi moun yo, ba yo savon, pat, ba yo manje, akeyi yo, mete yo dòmi de twa kote, kòmsi lòt moun ki dakò pran yo lakay yo pou de twa jou. Donk, nou pa ka fè l konsa, fò nou ka gen yon sant. Omwen ki ka akeyi on 10 000 moun, on 5 000 moun, on 2, 3 mil moun omwen minimòm. Omwen moun nan ka fè yon semèn, li fè yon 2 semèn, letan ke nou jwenn mwayen nou fè moun sa tounen lakay li, kote l sòti a, paske pa bliye moun yo pa vrèman sòti nesesèman Wanament. Donk fòk moun sa yo tounen Pòtoprens, fòk moun sa yo tounen e. Bon, pa gen Pòtoprens ankò. Bon, malgre sa, gen moun ki rete Pòtoprens, pa gen Pòtoprens ankò, men moun yo vle tounen lakay yo. Donk, sa vle di ke an se sans, nou menm nou la vrèman, se konsa ke nou vle fè li. Ok. Nòmalman, dènye mo ou t ap gen pou di, paske se dimanch, a kèl è, e kòman w ap sansibilize moun yo pou yo vini, pou yo pòte, e vin avèk 75 dola, paske sa ki enpòtan se vin ak kòb lan. Se pa vre? Kòman sa ap ye? Bay yon ti detay plis epi pou moun yo ka konnen. Donk, sèl sa m ka di nou, e kominote ayisyèn nan, e ami, senpatizan de kominote a, se vrèman e met tèt nou ansanm. Ayiti se mwen menm, se ou menm, se nou menm, se nou tout. Donk, mwen vrèman envite nou dimanch k ap 15 desanm lan, e a 18 è nan Lapèn Retwouve 7655. Donk, se 75 dola e alavans, 80 dola alapòt. Fè jis on don. Si ou menm ou ap tande videyo sa a, ou swa Bèljik, swa Etazini, pe enpòt kote ou ye a, n ap gen on link Eventbrite ke w ap ka fè peman avèk kat de kredi w, menm si w pa ka deplase, li vin tounen yon don ke w fè pou ke moun yo ka omwen reponn avèk bezwen resòtisan sa yo k ap sòti e Sendomeng, petèt osi sa k ap sòti Etazini yo tou. Donk, e kòm depòtasyon Etazini poko kòmanse fèt, men evantyèlman, nou kanpe tou pou nou ka ede moun sa yo tou. Donk, yon sèl randevou, se dimanch 15 desanm. Mwen konnen gen lòt aktivite ke w ka al fè, e men se yon kesyon de solidarite, nou se Ayisyen, Ayiti se nou. Alò, m ap tann tout moun yo. 15 desanm, Nèva. Ebyen, mwen menm se, ou konnen, Radyo Televizyon Sakrifis, se wòl nou sa, depi gen yon bagay k ap fèt nan kominote an, sitou depi se Ayisyen, sa vle di fòk nou la pou nou konnen sa k ap fèt, epi nou pou nou fè mesaj la pase, sa fè m te rejwenn ansanm avè w, pou te ka gen chans di moun yo egzakteman de kwa il en est, kòman sa ap ye, modalite yo, byenke m kwè tout moun yo konnen. Mentnan, nou lanse kanpay lan deja, nou gen tout semèn nan la pou nou kòmanse mete 50, kòm ta ka di, 75 dola. Non, m ap mete l an fason kòmsi 10 dola, 20 dola, pou kòmanse sanble l pandan semèn nan, dekwa, ou konnen, gen moun k ap annik foure men l pran 75 dola, tou kòm gen moun, se bidjè pou l fè, ou konprann, pou l vini. Mentnan, n ap di moun yo ankouraje pou ede Ayisyen parèy yo ki nan soufrans. E jodi an, se yo menm, demen e ka yon lòt, byenke nou konn istwa peyi nou. Pa bezwen fè plis detay. Men kanmenm, kanpay lan lanse sou antèn Radyo Televizyon Sakrifis. N ap tann tout moun lendi, non, dimanch, nan Lapèl Retwouve a, a 18 è. E bay yon nimewo telefòn, epi yon dènye mo. E telefòn nou ka rele, se, eskize. Bon, m ba ou li, paske byen ke w pa gen telefòn nan men w, men m gen flyers la mwen menm. Mèsi. Donk, telefòn nou ka rele, nou ka rele nan 438 345 87 15 oubyen ankò 438 939 75 58. 438 939 75 58, 438 345 87 15. Donk, nou ka rele nan 2 nimewo sa yo pou nou ka pwokire de biyè e y ap di nou kote nou ka jwenn tou, paske gen plizyè magazen tèlke sa ki sou Charleroi, m bliye non, gen plizyè magazen ki gen biyè. Donk, m panse ke depi nou rele nan nimewo sa yo, y ap ka di nou dirèkteman nan ki adrès nou ka al chèche pran biyè. Men m panse mwayen ki pi fasil la, se monte sou Eventbrite, nan link ki pral anba videyo a pou nou jis achte biyè nou, nou p ap bezwen deplase, k ap ekonomize nou yon pakèt tan, pakèt traka. Alò, nou p ap bezwen al nan nèj la. Oke? Ebyen, Madam Joline, mwen konnen chak lè m gen w sou antèn nan, m toujou kontan. M kontan, e paske m te gen w jodi an. Byen E m kwè oditè, oditris, tout kòm telespektatè yo, yo okouran de pwogram nan. Randevou an kase disi dimanch 18, non, dimanch 15 desanm, nan La Belle Retrouvée. 76 55, 20e avenue. Radio Télévision Sacrifice, n ap la depi gwo bonè pou nou wè egzakteman sa k ap fèt, paske nou kòmanse, fò nou fini avèk travay la. Egzakteman, m ap tann nou. Nou trè kontan. E ou te gen yon dènye mo w t ap di? Ou te gen moun ou t ap salye, non? Pa ditou. 76 55, 20e avenue, dimanch 15 desanm, 18 è, 75 dola. Lyen Eventbrite la, pa manke l. Mèsi. Ebyen, n ap kase randevou pou dimanch 15 desanm. Ou konnen, Radio Télévision Sacrifice, nou menm se kontantman nou sa pou nou chache tout sa k ap fèt nan kominote a. Li pa lòt ke Elie Jean Nerva ki la pou sèvi w, epi kameramann nou ki se Benjimy Bruno. À la prochaine.